Bon! Mezanmi, èske n konn Ayiti se sèl peyi bandi gen plis valè pase menm yon prezidan ki eli? Bon, kòman nou fè sanwont konsa? Tankou manman rat ki rele Mari vòlèz Jil ki fòme kò gang legal li a ki rele Je Klere a, mwen ta renmen konnen ki kote l te ye lè kò gang li yo t ap touye polisye yo nan Vilaj de Satan an ki dirije pa Izo a. Kote l te ye lè kriminèl parèj li yo t al krible prezidan Jovenel Moïse anndan lakay li a? Ki pozisyon l itilize pou l ede fanmi Jovenel Moïse jwenn jistis? Mwen tande yon bann joudalis ap pran defans pou bandi yo. Yon nèg tankou Bob se, li te ka rele komisè a, ba l bon ti konsèy pito. Roudy Sanon, ou te ka rele komisè a, ou ba l yon ti konsèy an sekrè. Sa vle di, se eksprè nou fè pou n fout fini a repiblik mwen an? Minis jistis tafyatè sa a, mwen tande k ap Dubaï la, Mwen menm Black 100 Filtè, mwen deklare depi nou fè revoke komisè Muscadin, nou menm pèp la n ap tou mete l prezidan, bann vakabon! Avèk Black 100 Filtè, nou p ap janm rete san enfòmasyon! M ale!